Marmelade était le quartier général de Toussaint Louverture. Kidonk, Marmelade, li jwe yon gwo wòl nan patrimwàn istorik Ayiti. Sa se mezon abitab ansyen prezidan René Gracia Préval. Sa se ansyen kay Préval, kay sa? Wi. Prezidan Préval? Wi. Waw. Marmelade se yon zòn jewostratejik li ye. Paske lè w gade, ou wè Marmelade se tankou se yon kivèt ki sou yon montay. Pa egzanp la, nou nan yon elevasyon de 800 pye daltitid de lanmè a. Si nou moute, si nou di n ap sòti Marmelade, se mòn pou nou moute pou nou sòti Marmelade. Pandansetan nou sou mòn. E ou di ou pral Sen Michèl, se wout mòn pou pran pou moute pou al Sen Michèl. Ou di ou pral Dondon, se wout mòn pou pran pou al Dondon. Ou di ou pral Okap tou, w ap moute yon ti mòn tou piti epi ou pase nan Kafou Pil Bouwo, ou desann Okap. Bon, nou menm egzakteman nan lokalite sa a, natif natal Marmeladè. E se la nou pran nesans. E ne a Marmelade, m fè klas anfantin mwen Marmelade. E nan twazyèm ane fondamantal, e nou kite Marmelade e n al lekòl Kap Ayisyen. E men Marmelade, chak vakans, vakans dete, vakans ivè, se pou nou retounen Marmelade e vin pase vakans nou, e rankontre zanmi nou, epi lè lekòl ouvri, epi nou retounen o Kap Ayisyen. Bon, vil Marmelade, e demografik la pa t si tèlman elve nan nivo l elve la a. Peryòd sa a, vil Marmelade, nou te kapab nan 15 mil abitan. E popilasyon te kapab 15 mil. E la, prèske tout moun te konn moun. E len te konn lòt. M sonje ke manman m te gen yon magazen. E papa m tou. E pi, le pli souvan, lè moun yo vin nan magazen an, manman m toujou di yo konsa, dèyè pitit sa nan men w. Kidonk, tout moun se paran nou. E se te yon vilaj Marmelade te ye nan peryòd sa a. E tout timoun respekte granmoun, w ap sòti la, w ap mache nan lari a, di si w rive lakay yon tonton, e chak granmoun ke w wè, ou salye yo. E vrèman, te gen yon, m te kapab di se yon vilaj. Istorisite Marmelade, e avan menm de lendepandans, pliske se yon ansyèn vil ke l ye, e se te moun peyi ba yo ki t ap viv Marmelade avan endepandans. E kidonk, moun sa yo, lè yo te rantre Marmelade, yo te fè yon katografi de Marmelade e yo te divize Marmelade an 3 seksyon. E ou gen premyè seksyon Krètapen, ou gen dezyèm seksyon, epi ou gen twazyèm seksyon. E kidonk, moun sa yo, yo te alawotè de sa etid topografik Marmelade te revele. Kidonk, menm konstriksyon yo tou, yo te konstwi alawotè de zòn nan. Tout ansyèn mezon yo Marmelade, w ap wè se a la baz de brik e bwa, bwadchèn, bwa sèd kajou, se te tip de konstriksyon sa ki te gen Marmelade avan endepandans. Kay sa, pozisyon sa jwe yon gwo wòl istorik nan vil Marmelade. Paske Marmelade était le quartier général de Toussaint Louverture. Oh! Kidonk Marmelade, li jwe yon gwo wòl nan patrimwàn istorik Ayiti. Se yon vil ki jwe yon gwo wòl nan patrimwàn istorik Ayiti. E se yon vil ki fonde depi 1700, nan lèzane 1700. E nan istwa Ayiti, nou sonje ke e lè Rochambeau t ap te ranfòse lame fransèz la pou te anpeche esklav yo refè revolisyon yo, e mesye yo te ensandi Kap Ayisyen, Pòdepè e Gonayiv. E mesye yo te di an nou reyini Mamlad. E se dè lò Mamlad te katye jeneral de Toussaint Louverture. E nou gen de fè, nou gen de fè akeyolojis ki pwouve sa n ap di an. E ri sa a w ap gade la tou, se ri Philippe Guerrier, ansyen prezidan Ayiti. E se la l te konn pase souvan pou l sòti Sen Michèl pou. pou l rantre Mamlad. E kidonk, ri, sa k fè ri sa a pote ri, e pote non li. A lonè de non li, ansyen prezidan Philippe Guerrier. Waw! Anpil istwa. Yeah, paske anpil moun nan lari la, akoz de fèt ki te genyen. Donk, moun yo vrèman ap enjoy yo. Sa se sant de sante Marmelade. So, onètman, m pa t konnen ke Marmelade te osi istorik. Te gen tout istwa sa k kache dèyè l, sitou, ou pale de Toussaint, de Philippe Guerrier. E ankò, nou konnen Préval se te moun isit kòm ansyen prezidan peyi a. Egzakteman. E nou pral fè konesans a Maison Habitable. Wi, so, nou Marmelade la, lendi a, n ap fè dekouvèt. N ap eseye montre sa k genyen nan vil la. Donk, se yon vil istorik ke pèsonèlman mwen menm pa t konnen. M pa t konnen l te gen tout istwa sa dèyè l. Kòman nou la? Trè byen, gras a Dye. Gade. Men ok, pas. Wi, men mwen ti boula, Wislèn. Oh wi, wi, wi. Wi, wi, wi. Fanmi la. Bon, boulèt, kòman nou ye? Boulèt. Kòman nou ye? Boulèt kisa? Kochita. Tout moun anfòm, gras a Dye. Ay poul. Tout moun anfòm. Pwason, bannann. Tout moun anfòm, gras a Dye. Ok. Kote wè kouzen? Ok, dakò. Salut. Lari plas la. Sa se plas piblik. Sa se la e peryòd e Toussaint Louverture te konn fè diskou la. Ou kapab gade, si nou apwoche la, n ap wè. Ou ka wè kano sa yo, ansyen kano sa yo kòm dokiman akeyolojik. Malerezman, moun yo pa konnen vrèman, yo kanpe sou yo. Kano tout la. Kano. Bon, inyorans, moun yo kanpe sou yo, donk. Wi, wi. Alò sa se bibliyotèk, alò men bibliyotèk René Préval. Ou gen lekòl enfòmatik, ri Marmelade, tout osi konstwi pa René Préval, prezidan René Préval. Ok. Sa e Préval ki konstwi lekòl enfòmatik sila. E sa se te mezon abitab li. Sa se mezon abitab ansyen difen prezidan René Gracia Préval. Sa se ansyen kay Préval, kay sa. Wi. Prezidan Préval. Wi. Waw. E, wi, kòman nou ye? Waw. Se kay sa w ap gade la, se ansyen kay Préval. Kòman nou ye? Kouzen. Anfòm, wi. Kouzen mwen ankò, agwonòm. Agwonòm Daveli. Ah, ok. Nèg k ap bay komin nan, kominote a sèvis. Bon bagay. Ok, pastè. Ah wi, ok, dakò. Ok. Donk, kay sa n ap gade la, se kay ansyen prezidan Préval, ki se nèg Marmelade. M fè konesans a Mamlad malgre m moun Mamlad, men gon dekouvèt m fè de Mamlad, m fè l atravè yon zanmi mwen ki se doktè Manassé. Misye gon doktora an syans devlòpman New Jersey. Epi misye ap pale m de zòn fitojeografik. Li di m Mamlad se yon zòn fitojeografik. E m t ap pase yon vakans yon peryòd de tan a Pari. E lè m gade m wè, m fè yon konparezon, m gade m wè ke E nonb de kòb ke yo depanse pou yo kapab rebwaze vil a Pari, pou mete vil la nan yon nivo pandan peryòd ete, pou pèmèt ke, pou absòbe chalè a, e pou fè fas a chanjman klimatik ke lemonn ap fè fas avèk li a. E kidonk, m di Doktè Manassé, yon zòn fitojeografik, eksplike m, elabore sou mo sa mwen. E lè m gade vrèman, e fè m konprann ke se yon zòn kote ke ou jwenn yon ekosistèm biyodivèsifye nan zòn sa, e Mamlad vrèman se sa Mamlad ye. Men jenerasyon de nos jours, yo pa konsyan de zòn nan, e li enpòtan pou nou kontinye fè kanpay de sansibilizasyon pou pèmèt ke yo kapab prezève zòn nan e rebwaze pou zòn nan kapab, paske zòn nan se yon zòn ki gen yon pil valè istorik, ki gen yon potansyalite istorik ki enòm. Nou genyen Fò Jalouzyè ki a Mamelad, ki te konstwi sou demann Jean-Jacques Dessalines, e nou ta renmen ke valè sa yo, nou rejwenn yo, nou resezi yo, epi pou nou avanse. Padon, san m pa devlope pawòl ou, Fò Jalouzyè se yon fò ki twouve l sou 50 goud pa nou yo, 50 goud, 50 goud ke nou genyen jodi a. Egzakteman, egzakteman. E ou gade 50 goud la, w ap gade sou do li, epi w ap wè imaj Fò Jalouzyè ladan l. Bon, malerezman, nou anvi vizite, men aksesibilite a trè difisil, pa vre? Wi, alò se nan wotè e zòn nan ke fò a konstwi. Pou wè peryòd sa a, pou w ap gade rezilyans moun yo, rezilyans zansèt nou yo, e pou yo te gen kapasite pou wè yo t ap monte avèk wòch nan odela de somè sa a, pou yo konstwi fò a, se yon bagay vrèman ekstwòdinè, trè enspiran e trè edifyan, e peryòd m te fè konesans avèk Fò Jalouzyè, lè sa a m te gen 41 an daj. Mamlad nou kapab di se kay tout Ayisyen. Pou ki rezon? Paske se la nou te jwenn matris libète a. Se a Mamelad. E se la, se la, se la ideyoloji yo t ap degaje kote ke Toussaint Louverture e ki prekisè de la libète, e Capois Lamort Dessalines, e Christophe, kidonk se la mesye yo te rankontre pou mesye yo te kapab repwodui yon lòt refleksyon de estrateji. E se Mamlad yo te jwenn enspirasyon sa a. Kidonk Mamlad etè le katye jeneral de Toussaint Louverture nan epòk sa a. E misye fè Mamlad katye jeneral li. Se la misye te jwenn enspirasyon, estrateji, pale avèk mesye yo. E la, m ka konprann pou ki rezon lè misye te arete, epi misye te pwononse pawòl selèb sa a, e kote li te di konsa ke, en me renversant à Saint-Domingue, on a abattu que le tronc de l'arbre de la liberté des Noirs, il repoussera et par des racines parce qu'elles sont profondes et nombreuses. E kidonk, e aprè, e yo mete misye Fò Dejou, e pou wè vrèman mesye yo kapab ranfòse yo, yo resezi yo, epi mesye yo ban nou libète sa ki abouti an 1803. Kidonk, e tout Ayisyen k ap viv patou e ayè dan lemonn antye, e quand on parle de endogène, ou pale de estrateji, Mamlad se yon zòn, se kay tout Ayisyen, se matris tout Ayisyen, m ta kapab di. Lè w ap gade otou de ou, w ap wè mòn. E lè w moute, pa egzanp, lè m moute Fò Jalouzyè, m mete GPS mwen pou m gade nan nivo, nan wotè a, nou nan yon afè de 1200 a 1300. O nivo de la mè? Egzakteman. Nan ki zòn? Ki direksyon li ye? Èske se isit? Li menm ou fè wout pou ale Pilbowo. Oh. Men pa twò lwen, pandan w fè direksyon pou Pilbowo, epi ou fè yon koub ki pa twò lwen sant Jan Dominik, epi la, ou pake machin ou la, ou kòmanse apye. M pa t ap janm imajine Mamlad tout enteresan sa. Donk, sa fè li enpòtan si yon moun gen opòtinite a pou deplase, vwayaje, dekouvri, paske konsa w ap pi byen konnen peyi a, e konsa w ap gen koneksyon avè l tou. Keep style. Wè, lekòl miks Toussaint Louverture a la. Oh. De Marmelade. Donk, m sipoze, tankou, ann pale de bagay lekòl pou nivo siperyè yo, tankou lè yon timoun fini la, l ale Gonayiv oubyen l ale Okap? Non, alò nou gen plizyè, nou gen plizyè, alò bon, e direktè sa m sot rankontre la ki gen timoun nan la, se yon kolèj, misye se yon direktè kolèj li ye. Nou gen prè de, nou ta sipoze nou a fè de yon dizèn kolèj wi Marmelade. Ok. Plis yon lise, lise a rele lise Claude Préval. Ok. E te konstwi pa prezidan Préval. E te bay pote non papa li. Oh. Paske papa Préval, Claude Préval, se te yon agwonòm. Epi, misye se yon nèg ki te yon agwonòm anpil. Se moun Mamlad. Ok. Epi, boulva sa nou pral pase a la tou, li rele boulva Céline Préval. E madanm ni? Se ki se madanm e Papa l. Papa l. Manman Préval. Manman Préval. La se legliz katolik Marmelade, legliz. E wè nan peryòd sa yo, se nan peryòd Fèt, yeah. Fèt. Moun ap jere tèt yo. Tradisyon, egzakteman. Bon, rezondèt, paske lè n gade Marmelade, nou wè se yon zòn jewostratejik li ye. Sa vle di, lè n pale de jewostratejik, an syans de la gè, gen de zòn, gen de zòn estratejik ki enpòtan pou moun ki etidye syans de la gè. Paske lè w gade, ou wè Marmelade se tankou se yon kivèt ki sou yon montay. Pa egzanp la, nou nan yon elevasyon de 800 pye daltitid de lanmè. E si nou moute, si nou di n ap sòti Mamlad, se mòn pou nou moute pou nou sòti Mamlad. Pandansetan nou sou mòn. E ou di ou pral Sen Michèl, se wout mòn pou pran pou moute pou al Sen Michèl. Ou di ou pral Dondon, se wout mòn pou pran pou al Dondon. Ou di ou pral Okap tou, w ap moute yon ti mòn tou piti pou pase nan Kafou Pilbowo, ou desann Okap. Idèm pou Gonayiv. Kidonk, zòn nan se yon zòn vrèman estratejik li ye, jewostratejik, e mesye yo konvèti l an jewopolitik, ki pèmèt ke Mamlad se yon zòn ki toujou rezève e nou toujou konsidere Mamlad kòm yon matris, kòm yon zòn enspiran e pou peyi Ayiti. Waw! M pa t gen chans poze w kesyon sa. Èske w ka bay nou ti detay sou zòn Mamlad limitwòf avèk yo? Ok, alò komin ki bòne a Mamlad, ou gen Dondon, ou gen Sen Michèl, ou gen Plezans, ou gen Enri. Tout komin sa yo se komin ki limitwòf avèk Mamlad. Nou tyen aske nou fè nouvèl jenerasyon sa konsyan de baz de done. Paske i lè i tan pou nou fè yon apwòch syantifik a zòn kote n ap viv, pou nou vrèman kapab kiltive sa nou rele yon disiplin de vèy. E si te gen baz de done de Marmelade, pa egzanp, m gen liv sa a. Liv sa la a se yon liv ke w ap jwenn tout baz de done dèzetazini ladan l. Pa egzanp, e ou wè liv sa la, w ap jwenn tout baz de done dèzetazini ladan l. Ou ta renmen konnen nan tèl ane, tèl ane, konbyen kouvèti vejetal la te ye Jòjya, l ap ba ou l. Konbyen kouvèti vejetal la te ye e Florida, l ap ba ou l. Se sa k fè jan de peyi sa yo, yo toujou konsyan de rebwazeman e ki pèmèt ke yo toujou ap fè evolisyon. Men lè nou gade bagay yo e a lèy ni, nou di ok, pa egzanp, nouvèl jenerasyon la e mentnan ki gen 20 an daj, ki gen 30 an daj, lè yo desann Gonayiv, yo desann Savann Dezole, yo wè pa gen pye bwa. Kounye a y ap wè Mamlad rich pa rapò a zòn sa yo. Pandansetan nou menm ki gen 53 zan daj, ki te wè Mamlad te gen yon kouvèti vejetal ki te prèske a 80, 85, 90 pousan. Pou nou menm Mamlad an defisi de kouvèti vejetal. Paske moun ki alawotè yo, yo pa kolekte baz de done yo de chak ane pou yo ta kolekte konbyen pye bwa k plante, konbyen k koupe, e zòn rezève yo tou, èske zòn rezève yo respekte tou? Daprè ou menm, ki jan ou panse nou ka surmonte a sitiyasyon de debwazman sila? Bon, nou kòmanse fè anpil kanpay sou sa, atravè legliz yo, atravè kwazad nou preche, nou preche a de volè nou menm, e nou fè moun nan konprann reyalite a nan fizikalite a, nou fè l konprann Jezi atravè fizik la tou. Paske Jezi te di Nikodèm konsa, si gwo doktè tankou w ann Izrayèl, si w pa konprann bagay fizik yo, kòman w ka fè di m w ap konprann bagay espirityèl yo? Kidonk, Labib di, Les œuvres de l'Éternel sont grandes, recherchées par tous ceux qui les aiment. Kidonk, dè lò nou preche se jan de mesaj sa yo nou pwone pou fè moun yo konprann ke, e jan Sòm 24, vèsè premye di, La terre est à l'Éternel et tout ce qu'elle renferme. Kidonk, si tè a se Letènèl ki kreye l, Letènèl tout sa l kreye, l kreye l avèk yon lwa. Tout sa l kreye, Letènèl, e tout sa Letènèl kreye yo gon kilti ki gouvène yo. Tout bagay gen kilti pa yo patikilyèman palan. Kidonk, lè ke ou konsyan de sa, e sa pral pèmèt ke ou kiltive yon disiplin de vèy de anviwònman ou, pou pwoteje anviwònman ou, pou konprann ke Bondye beni ou avèk yon anviwònman, e ou gen yon redevans anvè sa, e tout osi ou gen yon responsablite pou pase a nouvèl jenerasyon k ap vini an, e espas la pi byen ke jan ke ou menm ou te resevwa l. Si yon moun anvi vin vizite, pa egzanp yon moun ap gade videyo sa, pou ki rezon l ta sipoze vin vizite Marmelade? Premyèman, Marmelade se lakay li. M ta renmen yo met sa nan tèt yo, paske se matris, se la E se la mesye yo te reflechi pou yo te abouti, pou yo te akouche e libète Ayiti. Lakay yo. Kidonk, Marmelade se yon patrimwàn istorik li ye pou tout Ayisyen e pou tout Nwa dan lemond antye. Non pa sèlman Ayisyen, tout Nwa dan lemond antye. Gen de Nwa m fè yo fè konesans avèk Marmelade e nou gen yon konferans ke nou fè chak ane ki rele Pwosperite e Povrete. Ou kapab gade la e plak sa a lòt bò a la ke nou te resevwa e de konsil e de Chicago e pou nou konsyantize menm nwa yo ke Marmelade, quand on parle de la liberté des Noirs, Marmelade jwe yon wòl prensipal. Kidonk se yon premyèman se sa e dezyèmman sitou osi se yon patrimwàn istorik mondyal ke li ye. Epi twazyèmman yon zòn jewostratejik. Kidonk ou ta renmen wè kivèt sa a ki sou montay sa a. E pa tout peyi, e pa tout zòn an Ayiti pou ou wè fenomèn sa a. Pou vin wè kivèt sa a ki sou montay la. E pou vin wè kote ke vrèman Toussaint Louverture, pou ki rezon ke yon sèvo ke y ap etidye nan syans de la gè, e ki kote sèvo sa a te jwenn enspirasyon ki pèmèt ke li menm li te chwazi Marmelade kòm katye jeneral li. M gon slogan m toujou di, Konnen istwa w se ogmante valè w. Sa a se pou moun Marmelade. Li trè enpòtan pou konn istwa paske moun Marmelade m toujou konsidere yo, m di lè w se yon Mameladè, ou gen doub benediksyon. Se yon bagay manman m toujou konn ap di m. E manman m di m, ou menm pitit gason m, ou beni de fwa. E premyèman paske w moun Marmelade. Ou pa t chwazi pou te moun Marmelade, men Bondye pèmèt ke w moun Marmelade. Se la ke matris libète a, se la l fonde, se la l fòme. Epi dezyèmman, ou se Ayisyen. E yon moun ki poko fè, ki poko fè konesans a Marmelade, e nou di w byenveni, vin gade mèvèy sa a. E vin gade mèvèy sa. E tout Mameladè tou ki nan dyaspora tou. E nou konprann, pa egzanp la, nou fèk sot fete fèt Marmelade la, e 29 jiyè. E nou te jwenn anpil e dyaspora ki te la. E m konsidere dyaspora sa yo kòm dyaspora kòm dè zewo. Malgre sa medya, travay medya ap fè e pou Ayisyen pa vin ann Ayiti. Men dyaspora sa yo, gen sa k soti an Frans, gen sa k soti New Jersey, gen sa k soti Boston. M wè yo nan prezans, m wè prezans yo Marmelade. Monchè, anpil pou kouraj yo, pou detèminasyon yo, pou rezilyans yo. E m apresye sa anpil. Men pou dyaspora 2000 ki poko vini yo tou, e menm lè Pòtoprens fèmen, men Okap la tou pre Marmelade. E èpòt Okap la ouvri. Vin vizite nou e vin entegre tou. M ankouraje nou, nou rive nan faz pou nou met men nan pat la. Paske Ayisyen, Ayiti, Marmelade bezwen konpetans nou, Marmelade bezwen eksperyans nou. E san nou menm, Marmelade pa ka bouje vè de lavan.